Alo tout le monde, ann fè vlog avè m. Sa se te mwen menm avèk Besto ki sòti pou nou ale chache rad. M just vle di nou ke m pa konn fè vlog paske gon pakèt pati ke m pa filme nan pakou la. Nou te gentan rive nan mall lan pou nou tcheke rad, nou kaziman fè yon jounen ap chache rad, nou pa jwenn. Kòm nan menm jou an nou te gen repetisyon, jounen an pa t konplètman gaspiye, nou al fè check sound. Sa a se te preparasyon yo ki ta fèt. Sa se mwen menm avèk Kirby, DJ Oli. Kirby se manm lojistik nan pwogram nan. Si nou te wè pwogram nan byen òganize, se te moun sa yo ki te nan background nan. Mizisyen yo te gentan ap tcheke, te gon bèl band. Si ou te la, fè m konnen w te la, te gon bèl band. Konferans lan te gentan kòmanse avèk Bachelè Kirby. La se te mwen menm ki t ap repete. Ok, nou gentan samdi. Jan m di nou an gen pati nou pa filme paske m bliye si m ap fè vlog. Sa se te mwen menm avèk Besto ankò. M te pase depoze l kay maestro m nan paske moun sila pa twò renmen zafè fè zong. Ou konprann, mwen menm se jèn fi mwen, fò m fè zong mwen bèl, men li menm li pa nan bagay konsa ditou. Donk la, m te nan wout pou m ale fè zong mwen. Mwen te al fè zong mwen Las Americas. E mwen te jwenn avèk yon bèl madam ki te trè janti. Nou bay blag, nou te fè zong lan trè natirèl, trè bèl. Ok, la zong lan gentan fini e m te trè satisfè de sèvis lan. M te pase nan Olé achte pen, janbon, fwomaj avèk ji, paske nou ta pral pase yon jounen ankò ap chache rad. Dieu soit loué, nou annik tcheke yon lokalizasyon, nou jwenn yon bon kote pou nou lwe rad. Sa se premye rad ke m te mezire nan jou a, men m pa t renmen li. M pa t rayi l non plis, men m te twouve l manke stile. La, se te medam yo ki te al chache rad avè mwen. Ok, ok. Nou retounen nan repetisyon ankò, se te dènye check sound ke nou te genyen. Sa se te lokal lan. Sa se medam yo, nou t ap prepare nou. Medam yo fè nou ti koukou, nou genlè pa wè. Ok, la nou gentan nan dimanch konsè lan. Sa se te papa m. M ap pale avè l, m di l li pa byen kenbe rad la antanke gason. Pou l byen kenbe rad la nan men li, kite rad la ap trennen. Ok, l ap chifonnen rad mwen. Nou gentan nan wout, sa se mwen menm ki ap desann eskalye lakay mwen pou m sòti. Jan m di nou an, m ta pral penyen la. Yo gentan vin chache m, se Thierry ki te vin chache m, li tou ap ri pandan l vin chache m nan. Nou gentan nan wout, ok. Mwen gentan rive kay Wendy. Wendy ban m yon vè dlo pou m bwè paske l ta pral fè tèt mwen pase mizè nan jou an. Men li byen penyen m, m te ekstrèmman bèl, ok. M te vrèman bèl, li ban m bon sèvis. Men jou sa mwen tèlman kriye paske mwen pa renmen fè cho. Se pa de fè cho Wendy pa kole nan tèt mwen, m kriye anpil. Nou te gentan prèske fini avèk mekòp la, men fè cho a. Gade ekspresyon vizaj mwen, n ap wè ke se pa yon bagay ke m renmen. La m gentan byen bèl, byen nice. Fòk ou soufri pou w bèl, e m te vrèman bèl, m te vrèman satisfè. M te gentan kòmanse siye. De potorik gason nou wè kote m yo, se papa m avèk gran frè mwen, youn nan gran frè mwen, m gen de gran frè. La nou te gentan ap priye, m te nan backstage. Ok, la mwen ta pral monte sèn nan. E la, jan nou kapab wè l, y ap prepare m pou m monte sèn nan, men m t ap kriye paske emosyon te anvayi m. Yo t ap pase videyo kote m te kòmanse chante, ya m te kriye anpil. La m te gentan sou sèn, men besti nou gentan ap chante la. Ok, sa se te vlog la. M renmen nou anpil. Babay.